pral ede w konprann kèk karakteristik de moun ki nan somèy espirityèl. Kèk moun ki nan somèy espirityèl. Premyèman, moun ki nan somèy oubyen moun ki nan dòmi espirityèl la yo, se moun ki avèg. Èske w tande byen sa m di? Mwen pa konekte avè m maten. Moun k ap dòmi espirityèl la yo, se moun ki avèg. Avègleman sa ke Labib ap pale a, se pa avègleman fizik ke Labib ap pale, men se avègleman espirityèl. Men gen moun ki wè klè, ki anfòm, zye yo anfòm, men espirityèlman, yo avèg. Yo pa wè. Bagay la lasere yo sur le plan spirituel, men yo pa wè. Bagay la devan de grenn zye yo, se vre, espirityèlman, men yo pa wè. Labib esplike, te gen yon nonm ki te avèg. Pandan nonm nan avèg, Jezi ap pase. Pandan Jezi wè nonm nan avèg, Jezi rele nonm nan. Lè nonm nan vini, konprann mwen, Bondye pran ti labou, li krache, li pran tè, li krache ladan, epi l fè labou, li pase, li pase, eskize mwen, li pase sou zye nonm nan. Pandan l fin pase sou zye nonm nan, li mande nonm nan kisa l wè, èske l wè? Nonm nan di, Wi, mwen wè, men lè m gade, mwen m ap gade lòm, mwen wè lòm tankou pyebwa. Jezi di, Non, ou pa ka fèt pou wè lòm tankou pyebwa, paske lòm pa pyebwa. Pyebwa rele pyebwa, e lòm rele lòm. Ou pa ka wè lòm tankou pyebwa. Kisa Bondye fè? Bondye tounen, konprann mwen, pase men l ankò sou zye nonm nan. Lè nonm nan ouvri zye l, nonm nan di, Egzakteman, mwen wè lòm tankou lòm, mwen wè pyebwa tankou pyebwa. Èske w la avè m, legliz la? Gen anpil moun, yo pa wè lòm menm jan avèk lòm, ki wè lòm tankou pyebwa. E sa fè mechanste konsa anndan peyi a. E sa fè lè w wè moun kwaze avèk moun li gen pwoblèm, se tankou ti fatra li ye devan l, manchèt lan nan men l, li ka sote tèt li, kouto a nan men l, li ka rantre l nan fwa moun nan, zam nan nan men l, li ka fizye moun nan, wòch la nan men l, li ka ti an li ka kase tèt moun nan ak kout wòch. Poukisa? Se paske li wè frè parèy li tankou pyebwa. Maten an, Bondye voye vin di w, pou sòti nan somèy espirityèl, ou bezwen sispann wè lòm tankou pyebwa. Ou bezwen wè lòm parèy ou tankou lòm. Se frè w li ye, se Bondye kreye l, malgre eta l, malgre sikonstans li, malgre povrete l, malgre koulè nou, eksetera. Nou gen diferan koulè se vre, ou wouj, ou nwa, men se menm san an k ap koule nan venn mwen. Se diferan koulè k genyen, ou konprann mwen, se klas sosyal ki genyen. Ou ka gen lajan, m pa gen lajan, men se lòm mwen ye. Pa konsidere m kòm pyebwa, men konsidere m kòm. Se sa k ap kraze peyi a. Paske lòm wè lòm tankou pyebwa. Lòm avèg espirityèlman. Se sa k ap pase anndan peyi nou. Dirijan peyi nou, yo wè lòm tankou pyebwa. Yo pa wè n tankou lòm. E sa fè depi w wè lòm nan moute, w al vote l, ou ede l jwenn pouvwa. Fini l fini. Se pa ou l wè. Se pòch li, se fanmi li ke l wè, eksetera. Frè m ak sè m yo, lè dirijan an peyi m k ap tande m la maten an, dirijan nasyon m yo, nasyon m nan k ap tande m la maten an, an nou sispann wè lòm tankou pyebwa, ann wè lòm tankou lòm. Èske n avè m legliz la? Moun ki nan dòmi espirityèl la yo, se moun ki san entelijans. Dezyèm karakteristik pou moun ki nan dòmi espirityèl. Premyèman, moun ki nan dòmi espirityèl la, se moun ki avèg. Dezyèmman, moun ki nan dòmi espirityèl la yo, se moun ki san entelijans. San entelijans. Entelijans se fakilte de konprann. Yon fakilte ke Bondye met nan ou pou w kapab konprann. Yon fakilte ke Bondye met nan ou pou w. kapab konnen, faculté de connaître, faculté de concevoir. Se yon fakilte Bondye mete anndan w pou w kapab aprann konprann moun. Yon fakilte ke Bondye mete anndan w pou w kapab aprann konnen moun, pou w kapab aprann konnen kiyès entèl ye. Ou konprann mwen? Se yon fakilte ke Bondye mete anndan w, se Bondye mete l. Entèlijans, ou pa bezwen al lekòl pou w entèlijan. Sa ou pa jwenn li anndan lekòl. Ou konprann mwen? Lekòl la, ou konprann mwen, li gon lòt bagay ke li pral fè. Li pral ede w devlope entèlijans ou. Men Bondye tou mete l anndan w. Èske legliz avè m maten an? Eseye tande byen sa maten an. Entèlijans ou wè la, ou konprann mwen, Bondye tou fè l ansanm avè w. Li tou met fakilte sa anndan w. Lè w al lekòl, lekòl la al ede w devlope entèlijans ou. Men lekòl pa pral mete entèlijans anndan w, men se Bondye k mete l. Lè Bondye mete entèlijans lan anndan w, li pèmèt ke w kapab konprann, li pèmèt ke w kapab konnen, li pèmèt ke w kapab konsevwa. Men gen moun k al lekòl, se vre, olye pou yo al devlope entèlijans yo, yo devlope yon lòt entèlijans. An Ayiti, yo di gen de tip entèlijan. Depi w tande, ou wè timoun ou di, a, entèl entèlijan, papa. Konnen se yon bòn entèlijan, se yon, y ap pale byen de moun sa. A, entèl entèlijan. Ehè, misye entèlijan. Lè w di, a, entèl entèlijan. Depi w wè w rete sou li, konnen gen yon lòt bagay dèyè. Se de tip entèlijan ki an Ayiti. Lè w di entèl entèlijan, wè yo entèl entèlijan, sa va. Avèk se yon entèl ki boure ak konesans, ki chaje savwa, eksetera. Lè w di entèl entèlijan, konnen dèyè gon lòt bagay ke yo pa vle di w. Konnen se yon ti vòlò, konnen se yon ti gang, konnen se yon ti asasen, konnen se yon ti atoufè, eksetera. Ou konprann? Èske nèg sa la fè maten an? Entèlijans sa ke Bondye ap pale nou la maten an, se entèlijans pou nou konprann moun. M ap pale avèk otorite nan peyi m yo. Entèlijans ke Bondye ba nou an, èske se entèlijans pou n fè sa nou pa dwe fè? Oubyen èske se entèlijans ke Bondye ban nou pou n konprann moun? Èske otorite nan peyi yo pa gade sa k ap pase nan peyi a? Èske se anndan lakay yo sèlman yo wè? Èske yo pa gen zye pou y ap voye, ou konprann mwen, gade patou, oubyen eksetera? Kòm yo avèg espirityèlman, yo avèg, yo pa wè, zye yo ap kale se vre yo pa wè, men èske entèlijans yo pa devlope pou y ap gade Site Solèy? Èske entèlijans yo pa devlope pou y ap gade Vilaj de Dye? Èske entèlijans otorite nan peyi m yo, èske entèlijans yo pa devlope pou y ap gade eta Matisan? Menm si moun ta, ou konprann mwen, riske pase Matisan, men twou dlo sal ki genyen Matisan, moun yo pè pase. Menm si moun yo ta eseye pase a tout vitès, ou konprann mwen, men piske lari a chaje avèk twou dlo, ou konprann mwen, yo oblije pa ka pase. Èske Leta ayisyen pa voye zye l gade Kwabosal? Èske Leta ayisyen pa voye zye l gade moun ki defavorize yo, moun ki nan eta vilnerab yo, moun ki pa ka manje yo, moun k ap dòmi san manje yo? Èske Leta ayisyen pa voye zye gade yo? Labib di, se yon pakèt moun san konprann nou chwazi mete nan tèt nasyon nou an. San entèlijans, yo avèg, nou chwazi mete yo la. Bondye ban entèlijans. Se pa entèlijans pou ap peze moun, men se entèlijans pou konprann moun, kiyès moun ye. E m ap di w sa, m sonje m di w sa isi a deja. Gen de bagay Bondye kite w pase ladan. Se pou lè yon lòt moun ap soufri, pou w kapab konnen sa l ap soufri a. A, legliz la pa la menm non? A, ou genlè pa konprann sa m di w la. Nou gen de bagay ke Bondye kite w pase ladan. Se lè yon lòt moun ap pase nan sitiyasyon an, pou w kapab remonte moral li, pou w kapab di, frè m, pran kouraj. Nan sa w ye a, mwen te ladan tou. Nan pozi, ale, pale avè m non. Nan pozisyon w ye a, m te ladan tou. Si Bondye kapab sòti avè m, Bondye kapab sòti avè w tou. E gen anpil dirijan peyi mwen yo, anpil dirijan peyi Dayiti, ou konprann, ki te pase menm kote avè m. Nèg yo te pase lekòl tou. Gen nèg ki te pase nan lise, gen nèg ki te pase nan lekòl nasyonal. Ou konprann mwen? Gen nèg se ti moso pen sèk yo t ap manje. Ou konprann mwen? Gen nèg se te, ou konprann mwen, se ale devan machann fritay, achte kèlke marinad, kèlke patat. Men kounye a, Bondye pran yo, li mete yo, plase yo an otorite. Olye pou yo konprann nasyon an, se toupizi y ap toupizi nasyon an pito. Bondye pa t mete w konsa otorite. M pa site non otorite. Men Bondye pa t mete w pou sa. Lèzami entènot, tande sa. Bondye pa t plase otorite l yo pou sa. E sa fè ke Bondye konnen otorite atravè yon peyi ki enpòtans ke l genyen. Bondye mande nou, mande nou pou nou respekte otorite ki etabli yo. Kèlkeswa otorite a. Depi moun nan plase an otorite, devwa m antanke kretyen se respekte otorite moun sa. Paske li plase an otorite. Men lè Bondye plase w an otorite, Bondye pa plase w an otorite pou w al vòlò, Bondye pa plase w an otorite pou w al peze pèp la, Bondye pa plase w an otorite, ou konprann mwen, pou w ap toupizi moun, men Bondye plase w an otorite pou w wè sa k pa ka manje yo, Bondye plase w an otorite pou w wè sa k pa ka dòmi yo. Frè m ak sè m yo, si w ta rantre lopital jeneral, bagay la kritik. Kèlkeswa lopital leta, bagay la kritik. Dirijan peyi nou yo, yo avèg. Epi yo san entèlijans. Twazyèm karakteristik moun k ap dòmi espirityèlman. Moun k ap dòmi espirityèlman yo, se moun ki pa gen konsyans. Konsyans yo mouri. Èske legliz avè m maten an? M ap pale avè w e m ap pale avèk Leta anndan peyi m nan. M ap pale avèk otorite ki anndan peyi m nan. Twazyèm karakteristik pou moun ki nan dòmi espirityèl, se moun ki san konsyans. Oubyen moun ki gen konsyans yo mouri. Konsyans se sentiment de soi-même. Konsyans. Lè w di entèl pran konsyans de eta l, sa vle di entèl rantre nan li menm. Pa egzanp, mwen dwa fè yon bagay la, e m remake sa m fè a pa bon. Epi m rantre nan mwen menm. Mwen di, m pran konsyans de sa m fè a. Fè m gras, padone m. M p ap rekòmanse ankò, m p ap fè sa ankò. Sa se moun ki pran konsyans. Lè w gen yon timoun, ou konprann mwen, ou pral kale timoun nan. Timoun nan rele, l di, manmi, papi, fè m gras non. Sa m fè a, m pa t konnen sa m te fè a. Tanpri, fè m gras. Lè m sonje yon epòk, m ap di sa a tit de blag. M sonje yon epòk, Bidjou li t ap plede pipi nan kabann. Yon lè misye pipi nan kabann pase misye yon tap pla! Misye di, Papa, m pa konn lè m pipi a non. Sa touche m anndan kè m. Sa fè m mal anndan kè m. Paske lè l di m sa, e m remake vre l pa konnen lè l pipi a vre, paske se nan dòmi l ye. Lè pou l kite pipi a, l kite pipi. Ou konprann, men pa pipi nan kabann ankò. Sa te fè m mal antanke papa l pou m wè m te fè l sa. Konsyans mwen vin frape m paske l pa konnen lè l pipi a. Èske w dakò lè m di sa? Ou wè lè moun konprann mwen, lè yo fè yon bagay, yo pa konnen sa yo fè a, men imedyatman ke yo vin pran konsyans de eta yo, yo rekonèt sa yo fè ki mal la, ou konprann mwen, yo chanje fizi yo zepòl. Men m ap remake, konstate yon bagay, Leta peyi m pa janm pran konsyans ditou. Leta peyi m. Gon moun ki di lèzòm se byen sa. Lèzòm an jeneral pa janm vle pran konsyans ditou. Malgre yo wè bagay la, malgre yo konnen yo fè bagay la, yo komèt li se vre, men yo pa janm di bon, sa m fè a, m rekonèt sa m fè a. Yo oblije ap pase sou. kote. Yo oblije ap pran plizyè atik, konprann mwen, konprann mwen, pou yo kapab parèt ke yo pwisan, eksetera. Frè m ak sè m yo, si chak moun te pran konsyans anndan peyi sa, se pa t la nou t ap ye. Se pa t la nou t ap ye. Nou t ap gentan lwen. E tout peyi ki devlope, se konsyans ke yo pran. Sendomeng ou te fè 25 an, Ayiti te fè 25 an ap okipe, ap okipe. Yo vin pran konsyans, yo di non! Se pa enpòtan pou yo ap viv nan sa ankò. Yo pran konsyans, yo retire tèt yo nan sa. Yo te konn goumen antre yo, yo pa goumen antre yo ankò. Èske nou avè m maten an? Yo te konn batay antre yo, yo di pa ka batay antre nou ankò, nou tout se Dominiken, men poukisa n ap batay antre nou? Yo pran konsyans. E kounye a Sendomeng se youn nan peyi tout moun ta renmen al vizite tèlman gen bagay ki bèl Sendomeng. Lèzetazini menm jan, Lafrans menm jan, tout peyi, konprann mwen, ki atravè lemond, tout prèske di non, nou pa ka viv nan eta de pèp la ankò. Gen yon Kanadyen ki te rantre ann Ayiti. Lè l gade l wè eta Ayisyen ap viv, lè l al kèk kote l al gade, l wè eta Ayisyen ap viv. Ou konn ki deklarasyon l fè? Li di si leta peyi Dayiti se te Kanada yo te ye, pou jan yo wè y ap trete Ayisyen, li di si leta kanadyen, jan l wè leta ayisyen ap trete Ayisyen, li di si leta kanadyen ta trete menm yon bèt nan lari, jan l wè leta ayisyen ap trete Ayisyen an, lè konsa yo te pran l, yo te lapide l, yo pa t ap kite l sou pouvwa a. Yon bèt, wi. Yon Kanadyen di sa. Lè l rantre l ap gade fason Ayisyen ap viv. Frè m ak sè m yo, bagay la rèd wi legliz la. Ou genlè pa wè si bagay la rèd. Bagay la rèd wi legliz la. Bagay la rèd wi legliz la. Mesye yo san konsyans anndan peyi a. Se yon kesyon de pataje gato a. Ban m pa m, ma ba w pa w. Se kesyon de sa l ye. Pa gen afè kesyon de pèp k ap regle ankò. Pa gen afè kesyon de moun k ap regle ankò. Se yon kesyon de pòch. Ou konn mwen fin pran pa w la, pran plas la pou m pran pa m nan. Nèg yo san konsyans. Peyi Dayiti pa gen lòt pwoblèm. Se yon pwoblèm konsyans k ap kraze peyi a. Li wè lòm nan rantre nan yon bagay. Toutan tout tou lakay li poko fin plen. Li p ap lage sa. Ah, legliz la pa la menm non. Eskize m wi pèp Bondye a. Mwen depi wè lòm nan rantre yon kote, li rantre nan yon aktivite travay, ou konprann, li fèmen tout pòt. Menm frè l li p ap kite rantre. Ou konprann mwen? Pou yo kapab wè l ap pase sou machin, pou yo kapab wè l gen lajan eksetera. Li fèmen tout pòt. Menm kou w ta al mande eksetera, li p ap plonje ba ou. San konsyans. San konsyans. Li lè pou nou leve sòti nan dòmi. Moun ki nan dòmi espirityèl yo, se moun ki gen konsyans yo mouri. Tout Ayisyen gen konsyans yo mouri. Lè m grangou, w te konnen lontan. Lè m te mal dòmi, w te konnen lontan. Ya pa gen bagay sa. Chak koukou klere pou zye w. Degaje w, papa. Degaje w pou sòti. Prezidan Preval te di sa avan l te mouri. Lè l te sou pouvwa, yo t ap plede anmède l. Misye kanpe nan radyo, l di pèp la degaje nou. Naje pou n sòti. Gon manifestasyon yo te pral fè kont pouvwa a. Misye kanpe nan palè a, l di, pandan manifestasyon ap pase devan palè a, pase pran l. Pase klowòs la fò anndan l tou. Li di menm jan yo grangou a konsa l tou grangou. Men dirijan ke n ap genyen yo wi. Men dirijan ke n ap genyen yo. Men misye la pou panse pou nasyon an. Konprann mwen, ki pou fè demach pou nasyon an. li plase alatèt, li di, nou menm k ap manifeste a, lè n pase devan palè a, pase pran. Frè m ak sè m yo, bagay la rèd. Dans Actes des Apôtres 24, verset 16, il dit, c'est pourquoi je m'efforce d'avoir constamment une conscience sans reproche devant Dieu et devant les hommes. Bat pou konsyans ou klè, tande, devan lèzòm. E bat pou klè tou devan Bondye. Leve Bondye, beni swa Letènèl, legliz la. Bat pou gon konsyans ki pwòp. Bat pou gon konsyans ki pwòp devan Bondye. E bat pou gon konsyans ki pwòp tou devan lèzòm. Lè konsyans ou pwòp devan lèzòm, li pwòp devan Bondye, lavi ou pa ka pase mal. Lavi ou pa ka pase mal. Paske ou gon konsyans ki pwòp devan Bondye, ou gon konsyans ki pwòp osi devan lèzòm. Actes des Apôtres 24, vèsè 16, ou mèt make l nan Bib ou a si w gon Bib. Li di, c'est pourquoi je m'efforce d'avoir constamment une conscience sans reproche devant Dieu et devant les hommes. Epi konsyans ou klè devan Bondye, li klè osi devan lèzòm. Lè w pa gen konsyans klè, nenpòt bagay ka rive w. Èske w la avè m legliz la? A gen kèk malè ou te ka epanye de ou, men piske konsyans ou pa klè, èske legliz la avè m maten an? Piske konsyans ou pa klè, w ap viktim. Bat pou konsyans ou klè, ni devan Bondye, ni devan. Si se pa sa, w ap viktim konplètman, w ap viktim. W ap viktim. Si se ou k pran, di se ou k pran. Si se prizon y ap ba w, prefere w al pran prizon. Epi se konsyans ou klè. E sa fè menm avoka, avan avoka al plede pou avoka di, ban m laverite. Ban m laverite. Paske avoka pa pral plede pou san l pa gen verite nan men l. Ban m laverite. Avèk laverite avoka a gen nan men l lan, li konn ki atik ke li pral deplwaye, oubyen li konn ki atik ke li pral di lè li rive anfas jij la. Si w ta pral pran 3 zan prizon, w ap pran 1 an. Y a abreje pèn nan pou ou. Men gen moun ki pa janm bay verite. Ou viktim ni devan avoka, ou viktim ni devan doktè. Bay verite. Bay verite. Anpil moun ki pa gen konsyans yo klè. Konsyans yo pa klè. Moun ki nan dòmi espirityèl la yo, ce sont des chiens muets. Ce sont des chiens muets. Chyen ki p ap jape. Ebyen nou gen yon pakèt bann dirijan, ce sont des chiens muets. Lè yo bezwen pouvwa, yo pran tout kalite langaj ki genyen, y al lakay ou, yo antre anndan lakay ou, eksetera. Yo manje avè w, yo bwè avè w. Ah, nèg sa pale avè m non! Yo sòti menm pou yo pote w nan tèt. Rele w nan telefòn maten, midi e swa. Anpwen mwen yo rele w eksetera. Y al lakay ou nan katye a chita, yo jwe domino, yo jwe kat, eksetera ansanm avè w. Ou konprann mwen? Ce sont des chiens muets. Imedyatman ke yo fin jwenn sa ke ap jwenn lan, yo chanje fizi o zepòl. Ce sont des chiens muets. Veye! Veye! Les chiens muets. Gon moun ki te di m yon bagay. Se nan fakilte teyoloji yo te di m sa. Li di, lè w ap fè yon rankont, m tou bay pou l la, e zanmi entènèt yo tou tande. Moun ou wè k ap pale anpil la, ou pa bezwen pè l. Men sa w wè k pa di anyen ditou a, se li pou veye. M sonje yon lè, Prezidan Lambert, prezidan ti rès Sena a, m te gri-gri kot Defè. Misye vin fè yon rankont nan kominote a avèk les notables. Yo envite m vini nan rankont lan. Lè m ale nan rankont lan, misye ap veye tout moun k ap pale. Mwen menm m pa di anyen. Menm yon mo m m pati. Misye antanke lidè, li lonje dwèt sou mwen. Li di, aprè rankont lan, m bezwen w. Poukisa l konnen l di sa? Se paske l pa konn kisa k ap degaje anndan m. Li bezwen m pou l ka konvenk mwen. Paske m pa di anyen. Men tout moun ki di yo kon li gon pawòl pou yo. Men sa k pa di anyen an, pa konn kisa pou l di pou li. E nan yon rankont, nan yon reyinyon ke w ap fè, depi w wè moun nan rete an silans, li pa di anyen, veye l! Ah, mesye pa konprann sa m di a non. Veye les chiens muets! Les chiens muets! Sa pa pale a, sa pa di anyen an, sa pa gen, konprann mwen? Konprann mwen, gen moun ki di pa gen anyen pou di, manti. Se pa anyen li pa gen pou di. Li gen bagay pou di. Se pa lè l pa pale, sa k anndan l lan, li p ap di l la, men kou l sot deyò a, l ap di l. Ou mèt pa di amèn, sa pa gade m. Li p ap di anyen la non. Men sa k anndan l lan kou l sot deyò a, li lage. Ce sont des chiens muets, veye yo. Veye yo. Senkyèmman, moun ki nan dòmi espirityèl la yo, ils ont des rêveries, sètadi des ravisseurs. Rêverie se pensées vagues auxquelles se laisse aller l'imagination. Yon moun ki nan sitiyasyon sa, se yon moun ki vag, li kite bagay la ale jan l vle, sa l fè l fè, jan l tonbe l tonbe, kote l ale l ale. Ce sont des rêveries. Rêverie se yon moun ki gen yon panse vag, auquel se laisse aller l'imagination. Li pa kite imajinasyon l la, men kite l ale, imajinasyon l ale. Li vag nan sa ke l ap fè. Donk, yon pakèt dirijan konsa ki vag, ki vag. Ou mèt pale avèk li, se pa sa. Ann gade kisa Labib di pou kapab rezime tout sa ke n sot di la yo nan Ezayi 56, vèsè, Ezayi 56, n ap li tèks lan, n ap li vèsè 10 lan. Ou mèt gade li ansanm avèk mwen. Se trè enpòtan. M ap li l pou ou an kreyòl. Vèsè 10 la. Li di, Tout chèf ki la pou avèti pèp mwen an, li di, tout chèf ki la ki pou avèti pèp mwen an, oubyen tout chèf ki la k ap dirije pèp mwen an, ki sa l di yo? Li di je yo pete. Ha! Ann gade ankò, ann ret nan tèks la. Li di, se Bondye k ap pale, pwofèt la k ap pale, men dikte pa dikte di Sentespri. Li di, tout chèf ki la pou avèti pèp mwen an, oubyen tout chèf ki la k ap dirije pèp mwen an, tout chèf ki la ki sou tèt peyi a, je yo pete. Je yo pete. Lè yon je moun pete, sa l ka fè? Pale avè m non legliz. Lè yon je moun pete, sa l ka fè? Li pa wè, li pa ka fè anyen, je l pete. Je l pete, sa l ka fè? Je l pete, bon sa l ka fè? E Bib la di, yon avèg pa mennen yon avèg. Si yon avèg ap mennen yon avèg, toulède ap tonbe nan menm tou. Men dirijan nou yo, je yo pete. Yo p ap ka wè w, papa. E sa fè yo pa wè w la, je yo pete. Lè y ap pase, ou konprann, men sou machin nan, vit yo oblije moute paske je yo pete. Okòmansman, je yo pa t pete, men imedyatman yo moute, je yo pete. Yo pa wè ankò. Yo pa wè ankò. Je yo pete. Yo pa bezwen konnen si w nan grangou, je yo pete. Èske w dakò legliz la? Je yo pete, yo pa bezwen konnen si moun k k ap mouri Matisan, moun k ap mouri Vilaj de Dye, moun k ap mouri Site Solèy, moun k ap mouri Kwadèboukè, moun k ap mouri Latibonit, eksetera. Yo pa bezwen konn bagay sa yo. Je yo pete. Enben, se ta pa pou n ta mete moun je kale, je klere, eksetera, nan tèt peyi a. Men, je yo pete. Se pa mwen ki di l, se Bib lan ki di. Tande sa yo di, tande sa Bib lan di ankò. Yo pa konprann anyen. Non sèlman je yo pete, kisa? Yo pa konprann. Yo pa konprann anyen. Anyen yo pa konprann. Ann gade ankò. Yo tankou chen ki pa janm jape. Yo pran pòz yo pa konn pale. Yo tankou chen ki pa janm jape. Lè yo resi pale a, lè yo resi di sa y ap di a, yo pa di anyen. Yo pa di anyen. Yo tankou chen ki pa janm jape. Ann gade ankò sa yo di. Lespri yo byen lwen. Ou vin pale avèk yo, men e pa avè yo y ap pale. Lespri yo byen lwen. E pa avè w y ap panse, tonton. Matant, e pa avè w y ap panse. Matant, e pa avè w y ap panse, matant. Yo pa konnen w si w la. Lespri yo byen lwen, matant. Tonton, lespri yo byen lwen, wi. Lespri yo byen lwen. Tande sa yo di ankò. Yo kouche tout lajounen, y ap kabicha. Men moun nou pran nou plase nan tèt peyi a. Yo kouche tout lajounen, y ap kabicha. Yo pa bezwen konnen si w antre, si w sòti. Yo pa bezwen konnen kòman vwayaj ou fèt. Èske w ap ka pase Matisan? Sa pa pou yo. Yo menm lè y ap pase, yo gentan mete kòtèj sekirite yo la. Yo gentan rele di y ap pase, ba yo pase. Ou menm ou se yon tankou zwazo ye, ou pase sa k rive w rive w. E moun ki pase nan zòn sa yo, w al ekspoze vi w, ou rive w rive, ou mouri w mouri. Moun ki nan dòmi espirityèl la yo, yo tande nan zòrèy yo, men yo pa konprann anyen. Ay! Moun ki nan dòmi espirityèl la yo, yo tande se vre nan zòrèy yo, men yo pa konprann anyen. Yo pa konprann. Ou pale avèk yo se vre. Gen moun ki pran radyo, fè manifestasyon, pran lari, yo tande. Men, yo pa konprann anyen. Yo nan dòmi espirityèl. Moun ki nan dòmi espirityèl la yo, y ap gade nan zye yo, men yo pa wè anyen. Non sèlman y ap tande nan zòrèy yo, yo pa konprann anyen, men y ap gade nan zye yo, yo pa wè anyen. Sòti non nan somèy espirityèl ou ye a. Ou p ap gen eskiz non devan Bondye. Ou p ap gen eskiz devan Bondye. Ou konnen nan sa w ye a, ou pa sipoze ret ladan. Yo pale w pou sa. Mesaj vini pou sa. Ou konprann mwen? Ou konprann mesaj ap preche. Yo vin pou sa. Bondye pale avè w nan dòmi. Li di w sa. Kòman pou retire kò w ladan. Ou pa tande. Bagay la dous nan kò w. W ap layite. Waw, w ap pase men sou li. Li dous, li anfòm, ou pa ka kite l vre. Men gen yon jou. Gen yon jou. Gen yon jou. Gen yon jou. An tout sa n ap fè ou pa wè anyen. Tout sa k ap di la ou pa tande anyen. Ou nan dòmi. Leve nan dòmi. Leve nan dòmi. Dirijan peyi m yo leve nan dòmi. Lè senatè dirè sena leve nan dòmi. Leve nan dòmi mesye. Premye minis Ariel leve nan dòmi. Paul Aaron Siteno leve nan dòmi. Prezidan. Joseph Lambert, leve nan dòmi. Mesye, leve nan dòmi. Dirijan peyi yo, leve nan dòmi. Nou pa ka kite yon nasyon ap soufri konsa. Nou pa ka kite yon pèp ap drive konsa. Nou pa ka kite yon pèp nan eta ke l ye la konsa. Gen moun pou rantre lakay yo, se dlo sal w ap janbe pou rantre lakay yo, tèlman sitiyasyon yo kritik. Gen moun se menm kote l dòmi ak kochon. Matisan moun tonbe nan lari, se kochon k ap manje yo. Aprè m ap tande nan nouvèl, gon granmoun ki mouri lontan Matisan, se bèt k ap manje l sou Matisan, nan wout Matisan. Oh mesye! Ouvri zye nou. Nou pa ka fè peyi a sa, mesye. Nou pa ka fè peyi a sa. Yo pa t ba n pouvwa pou n te fè sa. Yo pa t ba nou pou n te fè sa. Yo te ba n pouvwa pou n te wè sitiyasyon kritik la. E lè y ap moute, yo tout bay, tout bay mesaj despwa. Men ki sa n pral fè? Nou pral fè sesi, nou pral fè se lòt bò. Men ki sa n pral fè pou n retire Ayiti nan eta l ye la a? Men lè yo moute, se pa sa yo wè. Olye pou yo retire peyi a, se plonje yo plonje peyi a pi lwen. Mesye, sòti non. Sòti nan somèy la. Kilè n ap reveye? Se jodi a menm. Jodi a menm. Sa w gen nan men w lan, lage l. Sa w gen nan men w lan, abandone l. Sa w gen nan men w lan, kite l. Sa w gen nan men w lan, pa pratike l ankò. Sòti nan somèy espirityèl. Que le Seigneur vous bénisse.